Bonswa, bonswa mezanmi, bonswa koukou, bonswa tout moun. Kòman nou ye, kòman nou ye? Celicia, kòman w ye? Bonsoir Tina, mwen trè byen gras a Dye ensi ke mwen salye w chak grenn moun kap pran le tan pou gade video sa, mwen desann chapo m byen ba pou mwen salye nou. Jodi a, nou la pou yon bi byen detèmine. Èske w kapab rakonte m pou ki rezon m la Lesia? Men an depi de tou, avan ke nou bay bi byen detèmine ke nou la, pa bliye abòne avèk chanèl lan, ba nou yon like, e ou kapab pataje videyo avèk yon zanmi w, avèk yon pwòch ou, avèk yon fanmi w tou. E pa bliye tou, kite yon kòmantè pou nou di kisa ke w panse an swa de videyo sila. Brèf, Nou la pou yon bi byen detèmine de yon istwa ke nou gen pou nou rakonte nou sur e sèten ke w ap renmen l. Ah wi, se byen sa sè Lesia. Men nou gen anpil istwa, anpil istwa, atravè istwa sa yo, ou kapab tire yon leson ladan l, k ap enpòtan pou tout lavi w. E jan ke Lesia di l la, pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou, silvouplè. Men Lesia, an pasan, jodi a, ki istwa menm ou ta renmen rakonte? Bon, istwa yo tèlman anpil, jan ke nou di lan, istwa yo anpil, nou toujou gen istwa la. Donk, mentnan, jodi a nou konte pale de yon istwa de yon grenn mayi. Se de istwa sa ke nou konte pale jodi a. Istwa grenn mayi a? Vwala. Waw! Men istwa grenn mayi sa, Lesia, si w ta gen yon tit oubyen yon sijè ou ta vle, yon tit, ou ta vle bay istwa grenn mayi sa pou moun yo ki pral tande istwa sa, kisa w t ap di li ye? Bon, mwen t ap di ke lasenserite. Lasenserite. Èske w kapab ban nou yon ti esplikasyon de sa sa vle di senserite a? Bon, lòske nou di ke lasenserite, ou fèt pou sensè nan tout bagay e nan tout entegralite. Nenpòt sa ke w ta antreprann, menm si ke moun ta vle fè foub, men ou menm, ou fèt pou pratike lasenserite lakay ou. Sa vle di, ou vle di m Lesia, sa yon moun ap fè, ou dwe fè l byen. Egzakteman. Egzakteman. Bon. E se byen sa, pa bliye zanmi m yo, nan lavi, tout sa ke w ap fè, fè l byen, pa bay manti. Jan ke Lesia di l la, garder la sincérité. C'est très important. E istwa Lesia? Menm si ke moun ta bare w sou wout ou, pa anpeche w pase, anpeche donk ke ou kontinye nan lavi an, pa bliye pratike la senserite. Istwa sa ke m pral rakonte la, se yon istwa ki vrèman bèl anpil, anpil, istwa grenn mayi sa. Brèf, an nou kòmanse. Se te yon wa ki te gen anpil, anpil byen. Ou ankò ke n kapab di ke se te yon wa ki te trè rich, Sè Dina. E wa sa, sa k pase menm? Li te trè rich, men sa k pase? Bon, wa a trè rich, men malerezman pou wa a, li pa t gen pitit. O, e wa te konn pou pitit li? Wa a pa t gen pitit, wa a pa t gen pitit. Wa, m janm bezwen, m ta yon prensès. Ou pa t la, ou pa t la. A, m pa t la. Ou pa t la. M anvi kriye, wa. Wa a pa t gen pitit. Epi se konsa, pandan ke wa kòmanse antre an aj, epi l te vle pataje byen li yo avèk yon moun. Men li te ap reflechi, ak kilès moun ke m kapab arive pataje byen m yo? Ti Tina kontinye, m bliye rès istwa a wi. A wi! E jan Desi a di l la, wa sa, li pa t gen pitit. Men li te vle pataje byen l yo avèk yon moun. Ebyen, yon bon maten, wa leve, li t ap reflechi, l ap reflechi pou l ta jwenn a kiyès menm mwen ta dwe pataje byen m yo. E wa te tonbe nan yon pwofondman e refleksyon. E finalman li di, mwen jwenn yon solisyon. Solisyon de Desia a, kisa l ye menm, solisyon ke wa te jwenn nan? Bon, solisyon ke l te jwenn nan, bon, li kisa li fè? Oh, sètènman men sa ke m ap fè, m ap reyini 10 jèn gason nan zòn nan, epi m ap ba yo chak la yon misyon. Moun ki fè misyon an pi byen an, se avèk li ke m ap gen posibilite pou m pataje eritaj mwen, ankò ke m ap gen posibilite pou m pataje tout byen m yo. Efektivman vre, li te reyini 10 grenn de jèn gason nan zòn nan, epi ann al gade ansanm avèk mwen kòman sa te pase e kòman sa te fini. Ebyen, kijan wa pral fè twouve yon moun nan 10 jèn gason sa yo pou l pataje byen l, paske l pa konn jèn gason yo? Ebyen, kisa wa fè? Li ba chak mesye sa yo yon grenn mayi. Men, grenn mayi sa, li mande yo pou y al plante l. Li di, moun ki pote pi bèl rekòt pou mwen an, se moun sa m ap kapab pataje byen m ansanm avèk li. Tout sa m posede, li di m ap pataje l avèk nou mesye, moun ki pote pi bèl rekòt pou mwen an. Ebyen, san pli tade, mesye yo te kontan. Yo te rejwi paske yo tout ta renmen eritye wa. Tout ta renmen vin yon prens, konn bagay yo. Men mesye yo, yo ba yo chak la yon grenn mayi, yo pati avèk kè kontan, e tout nan wout la yo t ap souri, yo t ap di, se mwen menm ki pral pote pi bèl e rezilta, ankò pi bèl rekòt mayi a. Men, gon bagay ke yo pa konnen. Ebyen yo ale, yo prepare tè, jan w konnen moun konn prepare tè, byen prepare tè yo. Mesye yo prepare tè yo, mesye yo fè tout sa k depan de yo menm pou yo te kapab bay yon bèl rekòt paske yo ta renmen eritye wa, yo ta renmen wa a e pataje byen ansanm avèk yo. Mesye yo travay. Mesye yo chache tout kalite fimye ki genyen pou yo mete nan tè sa, pou yo te kapab bay yon bèl rekòt. Men, malerezman pou mesye yo, sa k pase desi a, pou mesye, malerezman, apre tout sa ke yo fin fè pou rekòt la, pou te ka jwenn yon bèl rekòt. Si w bezwen konn sa k pase, rete branche, n ap vin apre poz la. Ok, nou tounen ankò. Talè, m ap siye je m. M fè poz la, m ka siye je m. Voilà. Jan ke nou te di l la, n ap tounen apre poz lan, men non, nou retounen. Wi, kisa ki pase lòske wa bay chak mesye sa yon grenn mayi? Ann al gade kisa ki te pase. Mentnan mesye yo travay, yo travay, yo travay men malerezman ke pa gen youn nan yo ke grenn mayi pa yo a te bay yon bon rekòlt. Epi lòske nèg yo wè sa fè, oh sa k pase mesye sa k pase? Menm youn nan nou, donk rekòlt pa nou pa bon menm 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 sa k pase? Ebyen se konsa ke nèg yo t ap pale antre yo, donk yo te reyini. Yo di ke yo fè konnen ke donk e men sa ke nou pral fè. Sa ke nou pral fè an donk nou pral chèche yon lòt plant ou ankò yon lòt grenn mayi nou pral plante l paske wa vle pataje eritaj yo kanbyen menm fòk youn nan nou ranpòte laviktwa. Men se konsa mesye yo chèche yon lòt grenn mayi donk yo plante pandan ke yo plante mentnan men nan yo di sa gen youn ki te di kwa ke mwen non m pa dakò. Se twò vit. Aye non. M rekòmanse. Apre poz la. E nou retounen ankò pou nou esplike ou sa k pase mesye yo. An depi de tout sa ke mesye yo te fè pou yo te ka jwenn yon bèl rekòt, yo youn nan pa t jwenn yon bèl rekòt. Yo te jwenn yon ti rekòt ki chifonnen, ti bougon mayi, pa t gen afè. Men tout mesye yo t ap reflechi, yo di, bon, sa k pase nou la menm? Paske yo wè yo pa jwenn yon bèl rekòt e yo ta renmen jwenn yon bèl rekòt pou yo pote bay wa. Ebyen, mesye yo te reyini ansanm, yo t ap reflechi, yo ap reflechi, yo ap reflechi. Finalman, gen youn ki di, mwen jwenn yon solisyon. Tout lòt yo kouri rapwoche, li di, men, ki solisyon w jwenn? Ban nou li, esplike nou. Paske nou tout la ta renmen eritye wa. E youn ladan yo nan 10 la reponn, li di, bon, piske nou pase pa pwen A, nou pa reyisi, nou pral pase pa pwen B. Pwen B a. Gen youn ladan ki di, men kòman pwen B a? Sa sa vle di? Li di, ebyen, mesye, nou pral chèche yon lòt grenn mayi pou nou plante. E mwen kwè lòt grenn mayi sa ke n ap plante a, l ap ban nou yon bèl rekòt epi n ap pote l bay wa. Mesye yo di, a wi, sètènman, sètènman, e sa n ap fè, n ap plante yon lòt grenn mayi e nou si e sèten ke n ap jwenn yon bèl rekòt pou nou pote bay wa. Men nan 10 mesye sa yo, te gen youn ki te fè esepsyon, ki di mwen menm, mwen p ap plante. yon lòt grenn mayi. Grenn mayi wa ban m lan, rekòt ke l ban m lan, se li menm ke mwen ap pote bay wa. Lòt yo di, A, pa okipe misye. Misye deja p ap eritye wa, paske l pa tande. Epi, lòt nèf yo pati, yo chèche yon lòt grenn mayi, yo plante. Pandan yo fin plante mayi a, sètènman mayi a bay yon bèl rekòt. Yo chak la twouve yon bèl rekòt nan nèf la. Mesye yo kontan, mesye yo rejwi. Ebyen, lè jou a rive pou yo prezante rekòt yo bay wa, nou pral wè kòman sa te pase. N ap kontinye pou n tande sa k pase avèk Desia. Desia, sa k pase lè jou a rive pou mesye pote rekòt la? Lè jou a rive, donk, e seremoni an kòmanse, pa bliye te gen yon seri pakèt gran toriyan ki te la. Te gen anpil, anpil chèf ki te la, paske yo konnen wa vle pataje eritaj li avèk yon moun. Men lè ke lè an rive pou yo reyini pou yo pote rekòt yo, ebyen se konsa mesye yo te parèt avèk rekòt yo. Men mentnan, e lè ke yo parèt, yo ap defile, defile. Men mentnan, lòske yo rele premye an, premye a parèt, li apwoche avèk rekòt li bèl, bèl, kou solèy midi. Epi lòske l rive, wa pran l, epi se konsa ke pèp la aplodi misye, yo aplodi l. Se Dina. Sètènman, lè mesye yo kòmanse avanse, premye a avanse avèk bèl rekòt li, asanble a aplodi, asanble a kontan. Dezyèm nan avanse avèk bèl rekòt li. Twazyèm nan avanse avèk bèl rekòt li. Katriyèm nan avanse avèk bèl rekòt li. Senkyèm nan avanse avèk bèl rekòt li. Sizyèm nan, bèl rekòt li. Setyèm nan, bèl rekòt li. Uityèm nan, bèl rekòt. Nevyèm nan, bèl rekòt. E asanble a te kontan, yo t ap aplodi mesye yo. Vwala ke mesye ou ankò jenòm sa a ki pa t dakò li menm pou l te chanje ti grenn mayi pa l la, ap avanse kounye a avèk ti rekòt pa l la. Tou fini. A ti fini. Ou di se di sa w te wè? A lè m wè sa, m m di kot misye pral a ti kòt byen fini sa. Pou 9 misye sa pa ta ak yon bon rekòt ki bèl konsa. Epi kote l prale li menm? Misye kraze bagay la. Men, misye pa dekouraje. Misye antre nan asanble a avèk ti rekòt li a nan men l tou fennen, tou blaze, tou paypay, l ap avanse. Pandan misye ap avanse konsa, asanble a kòmanse ap pale misye mal. Yo di, bon, kot sa a prale la a? Sa sa ye la menm? Sa pa gen lakay? Bon, pou sa vin fè moun wont la? Epi y ap redi rad misye. Yo tèlman redi rad misye, Desia. E kòmsi misye te prèt pou tonbe. Men misye gen sa n apèl lakay li la pèseverans. Zanmi m tande, gen pèseverans tande. Gen pèseverans. Nan nenpòt sa ke w ap fè, gen pèseverans ladan l tande. Menm si moun pale w mal, pèsevere. Menm si yo kritike w, pèsevere. W ap rive kanmenm. Yo rale rad misye. Misye te menm anvi tonbe, men misye kontinye li avanse. Yo pale misye mal, asanble a pale l pale. Misye pa tande pèsòn moun. Li avanse jiskaske li rive devan wa. Lè li rive devan wa, li di, Mon wa, men rekòt pa m nan wi. Di mwen fè tout sa k depan de mwen menm, mon wa. E vwala ke se rezilta sa ke mwen twouve, mwen pote l ba ou. Wa a pran l nan men l. Epi, wa vire li gade lòt nèf mesye yo ki gen bèl rekòt pa yo a. Li di yo, Men nou menm, kote nou jwenn bèl rekòt sa a? Epi misye li menm, li pote yon ti rekòt fennen blaze. Tout mesye yo t ap defann tèt yo, youn apre lòt, pou yo di, Wi, mon wa, mon wa, se grenn mayi ke w ban nou an, wi, se grenn mayi ke w ban nou an, wi, ki ban nou bèl rekòt sa a. Wa di, Nou serye? Nou sensè nan sa ke n ap di a? Tout di, Wi, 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 mon wa, wi, mon wa, se grenn mayi ke w te ban nou an. Se li menm, nou byen prepare tè a, e li ban nou bèl rekòt sa. Li di, e misye li menm, kijan l fè pou ti rekòt fennen blaze sa? Li di, a, mon wa, nou pa konnen non, non, paske nou menm nou te mete fimye nan jaden pa nou an. Wa gade yo, li souri. Epi, se konsa, wa pran men jenòm lan, ki te pot ti rekòt fennen an, li leve l anlè, li di, Se avèk jèn gason sa, jodi a menm, mwen pral pataje tout byen m, tout sa m posede nan vi m. Asanble a fremi. Asanble a di, O, o, o! Wa sa pa byen nan tèt li. Wa sa, li pa wè nan je l. Bon, wa sa menm pa respekte pawòl li ditou. O, o, kot wa sa sòti la menm? Wa repran lapawòl anouvo pou l di, Se avèk jèn gason sa mwen pral separe tout byen m yo. Paske grenn mayi mwen te bay la, se yon grenn mayi bouyi ke l te ye. Mwen te gentan konnen byen ke li pa t ap janm bay yon bèl rekòt. Tout moun sezi. Tout moun etone. Kounye a, zanmi, sa fè mwen di w pèsevere. Pèsevere, tande. Pèsevere nan sa w ap fè. Wè, menm moun ki t ap rale rad ti jenòm nan, menm moun sa yo pral kanpe kounye a pou yo aplodi jèn gason sa a. Ou wè sa k ap pèsekite w la? Li gen pou l fè wout ba w pase, tande. Li gen pou l fè wout ba w pase. Li gen pou l aplodi w. Ebyen, yo te aplodi jèn gason an. Wa a te fè sa ke l te di l ap fè a. E lòt nèf yo menm, sa k pase finalman de sa? Bon, lòt nèf yo, san pou kache sè Dina, rès nèf nèg sa yo, yo mete yo deyò nan palè a. Nèg sa yo soti tèt bese, yo soti wont. E sa k fè ke n ap di w pratike lasenserite lakay ou. Nan nenpòt ti detay, pratike lasenserite lakay ou. An depi de tou, pratike lasenserite. Ou konn sa k pase? Mesye yo soti tèt bese, dlo nan je, deran, dlo deran larim. E se si se gad palè a. Yo te fè fouke mesye yo, mete yo deyò, paske yo pa t ka ret nan lakou kay wa ankò. Moun sa fè sa pou foub, pou manti. E ou menm, sispann fè zewo tounen nèf. Gade lasenserite. Ou wè bagay sa lasenserite? Ou ka mouri, ou ka regrèt pou tout lavi w. Ou wè grenn mayi sa? Nou chak la gon grenn mayi. Men m ap di w, itilize l byen tande. M pa konnen sa ki grenn mayi pa w la. Si se travay ke w ye a ou pa fè l byen. Si se manti ke w ap bay. M pa konnen. Men m ap di w, itilize grenn mayi w la byen pou w kapab jwenn rekonpans ou. Sinon, w ap kriye. W ap regrèt nan vi w. Ou ka menm mouri menm. Ou sonje istwa Anyanyas avèk Safira? Nan Ak. M pa sonje chapit la byen, men nan Ak. Safira avèk Ananyas, yo te mal itilize grenn mayi pa yo a. Ou konn sa k te rive yo? Toulède te mouri. Yo te bay manti. Yo te bay manti. Nan Ak, mwen konseye w, mwen pa ant Ak 5 oubyen Ak 3. M pa sonje chapit la byen. Men si w ouvri Bib la, nan tit yo, w ap wè Ananyas ak Safira. Epi w ap li istwa. W a wè sa k te pase. Ebyen, tande, tande sa jodi a. Gade lasenserite nan tout ti detay. Sa w ap fè a, fè l byen. Epi, pa bay manti ladan l. Fè l byen, konsa w ap jwenn rekonpans ou. Dakò? Pa bliye, rete abòne avèk chanèl nou an, pou nou kapab toujou pote bon jan ilistrasyon pou ou, avèk bon jan konsèy, avèk bon jan bèl istwa ke w ap kapab tire yon leson ladan l k ap bon pou ou pou tout lavi w. Mwen fò m konn kote m koupe l.